di sa. Jan Milova konn ap rale kò l bay konsèy. Sèl fanm konsèy. E fanm konsèy li ye sou entènèt la wi. E fanm konsèy lan li ye. Epi w al sou entènèt lan, w al ekri medya yo, w ap ba yo zen pou yo fè sou atis yo, pou yo desann atis yo, pou yo denigre atis. Mezanmi zen an melanje kounya, Milova di, Wildiana di, entèl di, men sèl sa m konnen ti pitit sa ki rele Win Christoo an li pa konn nan zen vre. Nan pral sou chanèl mwen an gen tout kalite figi nan atis sa yo nan zen nan welele, ti pitit sa yon sèl fwa m poste l sou chanèl mwen an, aprè yon live li te fè mwen wè live lan te gen yon bèl pawòl ladann yon bèl verite, li te di li menm li pa rantre nan sinema pou l achte zen pou moun. Vrèman moun pa konn achte zen pou moun li te mèt manman w papa w yo ka èlmi avèk on moun men ou pa èlmi avè l. Se sa m te renmen nan live li te di an ki fè m te poste l men se pat zen li tap fè. Salut salut tout bèl moun mwen yo Edsilou manman se ta antre lakay ou avèk yon nouvo videyo kòm nou kapab wè l pa rapò a tit videyo a Milova soti pou li sal imaj Win Christoo. Men jis avan mwen kite nou avèk videyo a map remèsye nou menm ki abòne avèk chanèl lan, kontinye abòne nou pap regrèt, pataje videyo yo pou mwen alawonn badè sou tout rezo sosyo nou, envite yon fanmi nou yon zanmi nou vin antre nan fanmi an, nou pap regrèt. Mwen pral kite nou pou nou swiv videyo avèk Ti Youn Christoo m nan mwen tou di nou bye bye la pwochèn. So mwen vrèman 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 dezole guys. Mwen vin mande Lovely Love padon poukisa. Yè Lovely Love lèm fin pale al moute live li di konsa si Widiana pale lap mete tout voice deyò kote Widiana te dil e e mwen kouche a papam nan. M pat nan live la m te gentan blokel on moun ki voye pati sa ban mwen m di oh manti sal paka dil. M di sa Lovely paka dil vre m di e sil ta dil fok li konfimel. So mwen voye li konn pale avek yon aktris ki nan feyton e te kondisip li. Mwen voye di aktris lan konsa poul di Lovely Love swa l konfimem sa Widiana di an si se verite ou pa pou mwen menm pou m konn sa pou m fè menm ke kote Widiana ye a m paka fèl anyen li jis sendomeng e sil te isit li te dil vre li tap pran prizon pou sa. Lajan pa gen anyen sa pa ka fè. Pase yo wè non moun ou sipoze respekte sa. Lè m te sou m te sou ling nan avèk Lovely Love e jodi an m ap di l Lovely m te record ou lè w t ap pale, lè w t ap di m tout bagay yo. M te record tout sa w t ap di yo nèt. M te record li pou si se te yon verite pou m te ka konnen l. M pa deside pase record lan la paske M pale a Lovely, Lovely mete m alèz e l konfime m e l ban m prèv. Widiana di Milova konsa, li bare m ap kouche a papa m. E nan moman an m t ap jwe se fòt ou manman se sèlman Widiana ki te vin lakay la. Lè l sot lakay la m te gen pwoblèm avèk Milova paske e Milova te vle m te fè èlmi pou Widiana, Widiana te vle m te fè èlmi pou Milova, m pa t chwazi fè èlmi pou pèsòn, m te still toujou zanmi avèk yo. Se dènyèman la Milova pale avè m pandan m te fè pase preske 1 an, Milova pa janm adrese m lapawòl paske m pa t chwazi kanpe ansanm avè l pou m te fache a Widiana. Widiana still toujou pale avè m poukisa paske m pa renmen zen m pa chwazi antre nan zen. Ebyen nou konn sa k pase? M te di m pa t ap di sa sou entènèt lan non men si m ap mande padon fò moun yo konn pou ki rezon m mande padon. E m pa pral pase rekòd lan m p ap bay prèv men m gen tout prèv yo la. Widiana di Milova li bare m ap kouche a papa l, a papa m. Milova menm ou konn sa l fè timoun? M bloke ni Milova ni Widiana sou IG poukisa? Wè foli, wè foli e atis, foli soumoun, gen de seri de frekantasyon m p ap fè nan vi m ankò. Wè entènèt sa, m konfime l a bouch mwen e m di l a bouch mwen, p ap janm pa gen zen. Wè se kounya wè m di l nan live lan, gen yon pakèt moun m ap site non la, so kit se vizibilite m ap bay kit se non, Demirex TV gen rezon. Bagay petisyon sa p ap rive okenn kote vre. Y ap toujou gen zen. Sa k fè ap toujou gen zen? Imajine w si Widiana te di Milova yon bagay konsa vre. Se pa mwen menm pou yo di sa, bagay la se pa ant atis atis pou l pale. Epi w konn sa Milova fè? Milova moute sou Instagram li ekri Lovely Love, li di Lovely Love, men tèl bagay Christoo kouche a papa l, men sa Widiana di l pou l fè videyo sou li pou li. Ok, li pa di l fè videyo non, men w konn Lovely Love se yon moun k ap fè videyo li ye, k ap pale de zen. Lè w moute sou Instagram, w al sou Instagram, ou di l konsa pou l fè videyo, pou ou di l men e Widiana di w konsa mwen kouche avèk pwòp papa m, li bare m ap kouche a papa m. Lè w di medya sa, sa w di l fè, e pa videyo w di l fè, e pa bòz. Imajine w si Lovely, Lovely Love, dènyèman l t ap di l se yon ti pitit li tèlman renmen, hein. Si Lovely Love, ou konn sa k fè Lovely Love di l pa fè videyo a? Ou konn sa k fè l di l pa fè videyo a? Paske l ap swiv mwen lontan. L ap swiv mwen lontan, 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 li wè m pa yon moun konsa, sa yo di an, sa k di an pa vre. Li pa fè l, men li te mete tit lan. Imajine w, Milova, m ap fonksyone avè w, m fè yon feyton pou ou ki se Se fòt ou manman. Lè feyton sa fini, m pran imilyasyon nan men w, m kriye maten, midi, swa, chak m al nan pwojè. M pa t deside pale non, men si ou menm jounen jodi an w ka fè m, li pa gen anyen w pa ka fè. E m garanti w, si m pa t bloke w, ou te ka kwaze m yon kote w foure yon kouto anba kou m. Milova. Wè Widiana, m pa di Widiana gen de seri de bagay li pa fè non tonnè boule m timoun m jire sou lavi m pa kwè Widiana di m kouche a papa m vre. Poukisa? E pa paske l ap kriye non, men lè Widiana m voye mesaj yo ba li m bloke l li gentan kouri ekri m sou tiktok m pa wè l, li voye yo bay Nana Widiana manke mouri yèswa lè l tande Milova di konfime se mwen k di l e Milova voye bagay la bay medya pou fè videyo sou li pou desann mwen. Yè lè m t ap kriye, m t ap pale a, Milova premye, se premye aktis ki ekri m, ki di m o pa pale, pa fè zen, e, e, m gon moun, m gon prestij sou entènèt lan, m gon prestij m ap jere sou entènèt lan, e, m sipoze toujou kenbe l, m son moun ki respekte sou entènèt lan, m son moun kenbe tèt mwen jan m sipoze toujou respekte l, poutan se ou menm ki t ap eseye desann prestij lan, t ap eseye kraze l, poukisa w fè l, e pa mechan w mechan? E pa mechan w mechan antanke fanm parèy mwen, nou nan sinema m jwe feyton pou ou, m jwe feyton pou ou, m jwe nenpòt 20 epizòd feyton pou ou se fòt ou manman, e men m sot gon konvèzasyon pou ou lè w pral rele m sou yon nouvo pwojè e m asepte pou m al jwe l pou ou, e pa mechan w mechan, m pa di Milova, m pa di Widiana p ap di l non. M pa di Widiana p ap di l non, men wè la, m ap wè wi Milova, wè Widiana te ka di l nan moman an, li te ka di l. Men antanke ou menm li di l lan Milova, sa w ap fè w ap vin kote m pou m diskite sa avèk Widiana. W al sou entènèt lan w ekri Lovely Love, Milova, w ekri Lovely Love, ou fè Lovely Love konnen ke m kouche a papa m pou l fè videyo sou sa pou ou pou desann mwen sou entènèt la ki kè w genyen antanke fanm parèy mwen ou pa yon moun pou moun mefye de ou pou moun pè nou anba chal konsa nou nou menm ankò ki renmen zen m poko janm konnen m moute sou entènèt m ekri yon medya pou m di fè sa sou atis sou atis poutan nou fè m yon pakèt mal m pa janm pale m pa janm gen pwoblèm m toujou montre tout moun byen ansanm avèk nou paske m toujou byen ansanm avèk nou menm ke nou fè m mal depi nou pa touye m nou pa souflete m m ap toujou la avèk nou map sipòte nou janm kapab nou twò ipokrit nou menm nan sinema sa se pou rezon sa m bloke ni Widiana ni Milova gen de frekantasyon m pa bezwen fè nan lavim ankò sinema pap vin fèm foure tèt mwen kote m pa dwe fourel wè jan de frekantasyon sa yo moun trèt depi moun nan trèt li ipokrit moun sa ka touye w tou se lèl fin touye w lap wè sal te fè a pase wè moun ki ipokrit ki trèt lan e lèl fin fè aksyon lap wè sal te fè a ebyen poum konfime nou. M di Lovely Love, pawòl ou di m nan m pap konfime l non, bon konn sa l fè? Si m te ka pase voice lan, m te sipoze voye voice lan sou yon telefòn yon moun la. Lovely Love voye di Milova konsa, bon, ban m di w yon bagay. Apa ou ou fin monte sou entènèt lan w di m konsa Christoo kouche a papa l pou m fè, pou m pale, ou fin di m sa bay ou pale sa ansanm avèk mwen. Epi ou di Christoo konsa pou l pa antre nan zen sesi sela bagay sa yo. Lovely Love di m yon pakèt bagay. Ou konn sa Milova di Lovely Love? Li di l konsa, Oh, m te fè w konfyans wi, m te pale sa ansanm avè w, m pa t janm te panse w te ka di l. Epi lè m ekri Milova, w konn sa l di? Oh, di m ki medya k di sa, m al antre, m p ap pale, m al di yo kaka, paske mwen menm m pa janm nan pale avèk medya, m pa janm. E m wè konvèzasyon Lovely Love a Milova a degrenn je nan tèt mwen, hein? Mwen m vin konfime tout sa kap di sou entènèt lan, tout sa atis ap foure, tout sa medya yo ap foure moun sou entènèt lan, se Milova kap mache di yo paske ou pa ka jèn fi pou nan eta sa. Ou premyèman, ou kreye pawòl la, ou metel sou do Widiana, dezyèmman ou voyel. Wè kam, wè kam si Lovely Love nan moman an, Lovely Love te fè video sou sa el konfimel li li pase mesaj ou yo, li pase vwa ou kap konfimel la, nan kisa m te ka tonbe sou entènèt lan, men cheri lèm diw sa bagay la tap grav pou wèl pou le moman m pa deside leve bagay la ankò non, pase m pap al fè papam okouran de bagay sa yo, men bagay sa tap grav pou anpil si tout moun entènèt la ta pran nan moudam o m kouche a papa adoptif mwen. Wè papa adoptif sa m gen an, li pa gen pitit. Li pa ka fè pitit. Yon granmoun granmoun li ye. Se pa sèl mwen l adopte. Li gen nenpòt 8 moun sou kont li. M pa kè pou m di m adote, m pa gen pwoblèm pou m di yon moun adopte m l ap rann mwen sèvis. E jounen jodi an, kòm m te toujou konn rele l papa, m toujou rele l papa, men wè peye mwen k bay tèt mwen sa. M bay tèt mwen pen an, m bay tèt mwen rad la, m bay tèt mwen m fè efò pou li. M ap toujou rele l papa. Men baz, si ou vle tounen avèk bagay sa cheri, m t ap, mwen menm m potko janm nan zen sou entènèt la. Yo fè m anpil bagay wi. A m te wè sa yo te yon pakèt ti bagay minim. Nou tout se trèt sou entènèt sa. Moun ki pa trèt yo, moun ki bon moun yo se yo nou pa vle wè sou entènèt lan. Nou toujou ap aplodi me medyokrite a se li menm nou plis alèz avè l. A ipokrit, trèt makiye yo. Se yo menm nou plis renmen sou entènèt lan. Gade Milova sa k ta di sa. Ou wè nan vi pa m pa t janm depanse. Ou wè tout lè Lovely di m sa m pa kwè non. M pa kwè. Wè m wè Lovely di m sa, tout bagay yo m voye yo bay Maestro Kerwill pou enfòmasyon Milova. Maestro Kerwill okouran. Tout bagay ki te konn ap pase nan pwodiksyon k ap moute sou entènèt lan, sa k di e pa ou k di yo. Ou trèt anpil. Milova, m vrèman dezole pou ou men m pa t ap ka kenbe sa pou ou. M pa vle fè sa fè lolalite men si m vin mande Lovely Love padon pou yon verite nou menm ki nan sen m ki ba li e franchman fòk Lovely Love lan fò m te mande l padon ak tout kè m. M te mande l, m pa t rayi Lovely Love pou sa l te fè a non, m te fache m te klase l. Men ou menm, wè nan nivo rayi aktris parèy ou yo li grav anpil. E wè moun ki anba zèl ou yo, sitou Fednaelle, fò l fè trè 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 atansyon avè w Milova. M pap vin pale afè moun, m pap vin antre nan sa m pa dwe antre, m antre m annik jis di sa m konnen ki rapò avè m. Men wè Fedna, mesaj sa se pou ou fè trè trè atansyon avèk bann ti moun k ap fè sinema, bann ipokrit karesan sa yo avèk ni pitit ou, ni ou menm, ni mari w. Enhen. Sa k te ka di sa? Jan Milova konn ap rale kò l bay konsèy, sèl fanm konsèy, e fanm konsèy li ye sou entènèt la wi. E fanm konsèy lan li ye. Epi w al sou entènèt lan, w al ekri medya yo, w ap ba yo zen pou yo fè sou atis yo, pou yo desann atis yo, pou yo denigre atis yo. Dènyèman w mete dlo nan je w ap kriye, w di o Widiana di w m kouche a papa m. M pa gen pwoblèm paske w te di l ou t ap eseye defann mwen. Men ou ap eseye defann mwen, ou pran mesaj sa yo, ou pran bagay sa yo, w al voye bay Lovely Love pou fè videyo, pou kraze m sou entènèt la paske m pa janm nan zen. Ki moun ou ye? Ki jan de fanm ou ye? Vrèman, vrèman, li se sèl moun ki pa janm nan zen. Ki jan de bon, ki jan de moun ou ye? Ki jan de kè ou genyen? Ou gen manman. Jan m wè w sansib pou manman w, jan w konn ap di manman w renmen w. Depi w nik nan yon zen, manman w e vant ba, manman w prèske mouri. Men manman w pa konn pati sa lakay ou. Se sak fè m te poste ti pitit sa yon sèl fwa sou chanèl mwen. Men si se pou Èske ap janm pa gen zen sou entènèt la? Non. Yè swa m di maestro Kerwill sa, m di pap janm pa gen zen sou entènèt la si se menm atis yo k ap pran k ap pran zen pote bay medya yo. Kòman medya a fè konnen l pou l pale de li? Paske w pote l ba li. Kisa k pase sou entènèt lan la pou medya a jwenn pou l di? Nou menm ki pote l ba li, nou menm atis yo k pote l ba yo. Medya yo gen rezon e m vrèman dezole paske m te di e foli medya. Menm ke nòmalman yo ka pa al etidye pou sa, men s on reyalite yo mete sou plato pa yo. Se videyo pa yo ke yo fè. M vrèman dezole pou tout moun k ap gade m la, tout moun ki fè, ki se medya k ap fè videyo de sou atis yo, m vrèman dezole. Poukisa yo pa janm fè videyo pou yo pale mal de mwen? Paske yo pa jwenn, paske m pa, m pa, m pa konpòte m yon jan sou entènèt la. Poukisa se nou menm maten, midi, swa? Poukisa se nou menm? M pa t janm te di m.